Nou prale nan folder m te ba nou an, folder ki make chapit 6 lan, n ap louvri l. Donk, sonje ke m te ba nou yon devwa ki te gen rapò a motif. Ok. Donk, sa se te egzèsis sa ke m te mande pou nou te fè, kote ke m te pwopoze nou pou nou te mete yon motif sou ti kafetyè sa. E pwobableman tou sou ti gòdèt sa. Bon, sa se youn nan etidyan ki remèt travay pa l la, vwala. Li menm li retire, ok, li retire ankadreman an ki pa nesesè, epi li elaji foto an. Et voilà le résultat de son travail. Donk, men sa li tante reyalize avèk plizyè foto. Ok. Donk la n ap gade li itilize 1, 2, 1, 2, 3, 4 foto pou l kapab enkriste motif yo. Donk la n ap rann nou kont ke li mete yon mask de fusion. Ok, kote ke li kache kèlke pati nan foto ke li itilize yo. Ok, pa egzanp, men youn nan foto li itilize yo. Ok. Men yon lòt. Ok, li jis itilize yon mask de fusion pou li kapab kache sèten pati nan foto l yo, e sa se te travay inisyal lan. Ok. Donk, inisyalman, se te avèk foto sa ke li te sèvi pou li te kapab mete motif li an, epi apre li itilize plizyè lòt foto. Donk, vwala. Ok. Mentnan, pou lòt moun ki poko reyalize pa yo a, nou pral tante fè yon egzanp pou nou kapab wè kòman pou nou reyalize pa nou. Donk, de ce fait, ann ale sou yon navigatè wèb, kote ke nou pral chache des motifs sans raccord. Ok, an anglè, yo di sa seamless pattern. Ok, seamless. Seam, se kouti, less, san. Donk, se motif san rakò vizib. Ok, oubyen motif san kouti. Ok, epi nou ale nan pati imaj lan. Epi la, n ap chache des motifs. Ok, sa te ka parèt enteresan. Ok, nan motif n ap chwazi yo, nou p ap chwazi yon motif ki ni twò fonse, ni twò klè. E nou pa dwe chwazi tou yon motif ki twò kontraste non plis. Ok, ann eseye avèk motif sa pa egzanp. Bon, kòm se pou yon demonstrasyon, menm si li gen imaj dwa dotè sou li, se pa grav. Donk, kòm se pou yon demonstrasyon, m panse nou kapab eseye sèvi avè l. Mwen telechaje l, klike sou li, epi m fè Save Image As, epi m fè yon folder sou desktop mwen an, ke m ap rele motif, epi m sovgade l. Mentnan, m pral eseye chache yon imaj de vwati. Pa egzanp, ann eseye chache old car. Ok, n ap chache yon imaj ke nou kapab wè de twa ka. Epi tou fòk machin sa li genyen tou des ombres et des reflets. Fòk li gen onb ak reflè ladan l. Epi tou fò l pa twò piti non plis. Donk se sa k fè nan opsyon d'outil yo m pral di tay grande image. Ok, m ale la nan outil epi m di tay grande image. Donk m chwazi pou l afiche ke gwo imaj yo pou mwen. M panse yon imaj konsa ka parèt enteresan. An nou eseye avè l. Èske l ban m posiblite pou m telechaje l? Ok, Volkswagen. Mentnan m pral ouvri li nan Photoshop. M fè fichier, ouvrir. Epi m ale nan folder m nan, motif, epi vwala, mon image de voiture. Vwala. Mentnan nou pral fè yon seleksyon sou machin sa pou nou kapab mete motif nou an ladan l. Ok, nou sonje ke nou te pale de chapit seleksyon an, gen plizyè fason nou kapab itilize pou nou fè yon seleksyon. Pa egzanp, mwen menm m ap eseye yon seleksyon avèk masque de fusion, kote ke m klike la sou quick mask. Epi m pran, m prese B sou klavye an pou m pran yon bwòs, epi m fè avèk bouton dwat souri an, m ale de goch a dwat pou m kapab jwe sou dyamèt bwòs mwen an. Anwo anba, se pou dureté an. Ok. Donk m p ap pran yon dureté ki twò twò flou. Vwala, mentnan m ap eseye pase sou bwòs mwen an, sou machin mwen an. Donk tout kote ki wouj lan, men tanzantan, au fur et à mesure, m ap toujou eseye jwe sou dyamèt bwòs mwen, depandamman de ki kote m ye nan machin nan. Ok, otan ke mwen nan yon sifas ki piti, ebyen, m fè bwòs mwen an vin pi piti. La, m ap penn an nwa. Nou rann nou kont de sa? Si mwen entèvèti li, si m penn an blan, la, se retire m retire kote m ale twòp yo. Dakò? X pou m entèvèti. Chak fwa n prese X sou klavye an, n ap rann nou kont ke, ebyen, n ap entèvèti. Donk, nou pa bezwen enkyete nou si toutfwa seleksyon nou an depase. Ok? Piske nou kapab korije sa pa la swit. Ok? Menm si seleksyon nou an ta depase, ta debòde, donk, lefè ke nou kapab retounen sou seleksyon an, donk, se pa twò grav. Ok, vwala, yon fwa ke m fin fè tout laviwonn machin mwen an, ok, m fin pase bwòs mwen an sou tout pati kote ke m swete seleksyone nan machin mwen an. Epi m reklike ankò yon fwa sou menm Quick Mask mwen an. Donk la m genyen tout machin mwen an. Alò la m pa genyen tout machin mwen, m genyen tout dekò lan ki seleksyone, sof machin nan. Mentnan si m vle ke se machin mwen ki seleksyone, m prale nan seleksyon, select, epi m ap envèse seleksyon, select inverse, oubyen fè Shift Control I pou n envèse seleksyon. La mentnan m genyen machin mwen ki seleksyone. Mentnan nou pral mete motif nou an nan machin nan. E palan de motif, ki diferans nou fè ant motif e teksti? Alò, motif, se repetisyon yon fòm oubyen yon ansanm de liy nan yon menm espas. Donk, nou jwenn motif yo nan rad, nan twal rad. Nou jwenn yo tou nan lanati, nou jwenn yo nan po bèt, tankou jiraf pa egzanp. Ann al eseye gade yon imaj jiraf. Ok, sa a se yon motif ki sou po jiraf lan la. Alò, n ap rann nou kont ke motif lan, li pa genyen relyèf. Ok? Motif lan, li pa genyen relyèf. Jeneralman, se yon fòm ki regilye, ki repete, ki repetitif. Alòske teksti lan li menm, li gon fòm iregilyè. Si nou pran yon lòt bèt, pa egzanp, ki se zèb, ok, zèb lan li gen yon motif de zébrure e li gen tou yon teksti de pwal. Si nou gade nan pwal zèb lan, ok, li gen yon teksti de pwal, paske teksti yo, yo iregilyè, yo pa repete de manyè regilye, men tandike motif yo, yo menm, nou rann yo kont ke yo repetitif epi yo regilye. Donk, vwala la différence entre un motif et une texture. Donk, motif, ça se dit en anglais pattern. Gen de motif ki gen de kouti, se sa nou rele motif san rakò. Gen de motif tou ki pa gen rakò, ki pa gen kouti. Donk, se sa nou rele motif san rakò vizib. Ok, mentnan nou pral ouvri motif ke nou te chwazi an nan Photoshop. M fè kontwòl O pou m ouvri. E fòk motif nou an pa twò gwo, piske li dwe apwopriye pa rapò a sifas ke nou pral mete l lan. Fòk li plizoumwen apwopriye. Mentnan nou kapab al gade ki tay li fèt. Imaj, imaj, taille de l'image. E an piksèl, li 1024 pa 1024. Donk, se yon motif ki ase gran ke nou kapab redui. Ok, 200 piksèl sou 200, pa egzanp, yon motif ki plizoumwen kare, piske nou pral fè l repete. Nou fè ok. Donk la, motif mwen li plizoumwen redui. M ale nan edisyon, epi m di l defini sa kòm motif, ti imaj mwen an kòm motif. Ok, motif. Ou ka ba l non w vle. Ba l yon non pa obligatwa. Mentnan, nou fè yon nouvo fichye. Mentnan, nou pral repete, nou pral eseye repete motif nou an sou sifas sa. N ale toujou nan edisyon, epi nou di ranpli oubyen n fè Shift F5. La, nou chwazi pattern, motif. Nou chwazi motif nou te gen an, sa se te li menm. Dènye motif lan, nou fè ok. Answit, li ranpli sifas mwen an avèk motif sa ki pa gen rakò. Ok? Paske nou pa wè ankenn kote li genyen de kouti. Donk, jiska prezan, sa li ase klè. Mentnan, n fè kontwòl A pou m seleksyone l, kontwòl C, epi m vini sou imaj machin mwen an. Si m fè kontwòl V, men sa k ap rive w, se ke l ap tonbe nan yon lòt layer e l ap rekouvri machin nan. Se pa sa n bezwen, m fè kontwòl Z. La, nou pral oblije fè yon kolaj espesyal. Se nan imaj, pa imaj, padon, se edisyon, kolaj espesyal, epi kole dedan, paste into. E vwala. Donk, n ap rann nou kont ke mo teksti nou an, li tonbe sou yon kalk, sou yon layer, e answit, seleksyon an disparèt. Sa vle di seleksyon an, li vin transfòme an masque de fusion, kalk motif lan. Ok. E lòt bagay pou nou remake tou, se ke m gen de layer, yon layer ki gen motif lan, epi m gen yon layer ki gen mask. Tout pati nwa yo, se kote li kache motif lan, kote motif lan pa vizib, tandike tout pati blan yo, se kote li kite piksèl motif yo parèt. Nou kapab deplase motif lan si nou vle. Nou wè l? Alò la, sa k fè nou rann nou kont li deplase konsa, se paske se layer mask lan ki seleksyone. Kontwòl Z, kontwòl Z. Ah, dezole, se yon sèl fwa pou m te fè kontwòl Z, m refè edisyon, kolaj espesyal, kole dedan. Donk, si m bezwen deplase motif lan, fòk m si ke se layer motif lan ki seleksyone. Donk la, m kapab deplase motif la jan m vle. Si m fè kontwòl T, m kapab fè wotasyon sou motif lan. M kapab fè zoom aryè pandan m prese Alt epi m woule mwolèt souri an. M kapab agrandi motif mwen an plis, retresi l nan sans ki fè m plezi epi valide. Ok. Donk si toutfwa nou ta koche mete yon ti chèn la, ebyen lè nou deplase youn, ebyen se tou lè de ap deplase. Sa vle di ni motif lan, ni mas lan, ebyen ap deplase ansanm paske yo soude ansanm. Ok? Donk toujou kite li desoude piske se sou motif lan n ap genyen pou nou jwe. La a n ap rann nou kont poko gen ankenn reyalism pa rapò avèk kolaj nou sot fè la. Donk nou pa wè teksti lan li byen, li reyalis sou machin nan. Rezon se paske li pa gen onb ak reflè yo ki parèt. Ebyen sa nou pral fè, nou pral pran layer 0 an. Alò kite m pwofite sovgade fichye m nan oka ou. Mwen rele l voiture, epi m sovgade l an PSD. Vwala. Mentnan m pral pran layer 0 m nan, epi m fè on nouvo, epi m pase l anlè. Answit se m ka renome kalk lan layer si m vle, m ap rele li ombre, pase se avè l m pral sèvi pou m fè ombre. Men se piksèl nwa yo ke m bezwen, piksèl gri yo ke m bezwen pou onb lan kapab, e pou m kapab jwe sou onb lan. Donk mwen pa bezwen koulè layer an, men okontrè liminozite l. Donk se sa k fè m prale nan imaj, reglaj, epi m ap desatire l. Se piksèl gri machin nan m bezwen sèlman pou kapab fè onb ke m ap chache an. Donk se poutèt sa m prese Alt sou klavye an, epi m vini antre 2 layer sa yo, epi curseur m nan transfòme an yon flèch, epi m klike. Donk sa rele yon ekretaj. Donk mwen ekrete layer m nan, kote ke se sèlman piksèl gri yo m bezwen ki parèt. Donk dekò m nan, li pa gen ankenn enpòtans. Donk vi ke layer ki pral sèvi m de onb lan, li kache motif mwen an, ebyen m pral fè yon mòd de fizyon ki se miltiplikasyon pou l kapab kite motif mwen an parèt atravè li menm. Donk se sa k fè m ale la, epi m chwazi multiply. Mete layer m nan an mòd pwodui. Ok. La, sèt, li parèt, men n ap rann nou kont ke layer m nan toujou poko fin reyalis, paske gen bagay li absòbe anpil liminozite ladan l. Kidonk, mwen pral double klike sou kote layer sa a. Double klike epi l ban m opsyon layer yo, style de layer an. Epi m pral fè yon ekretaj la nan curseur sa a. Donk gen yon curseur ki anwo, gen youn ki anba. Donk se sa ki anwo a ki enterese m. E nan curseur ki anwo a, n ap wè li gen de pati. Yon pati ki sòti du blanc pou rive au gris. Gen yon lòt pati ki nwa, ki sòti nan nwa pou rive au gris, ki fè yon sòt de degrade. Donk pati blan sa a, si ou avanse curseur sa a, ebyen, tout piksèl ki klè yo, ebyen, y ap gen tandans disparèt pou kite piksèl ki pi fonse yo parèt. Ok, nou wè diferans lan? Mentnan, si toutfwa nou bezwen amenaje yon zòn de tranzisyon ant piksèl ki pi klè yo avèk piksèl ki pi fonse yo, m prese Alt, epi m klike sou curseur an, li kase. Donk sa pral pèmèt ke mwen fè yon zòn de tranzisyon ant piksèl ki pi klè yo e sa ki pi fonse yo. Ok. Yon fwa ke w satisfè, ou fè ok. Donk vwala, mentnan onb mwen yo, yo parèt. Mentnan, kounye a la pou m fè reflè m yo, m fè menm bagay la, mwen rekopye layer sa. Answit, mwen pase li anlè. Mwen double klike, m rele l reflè. Mwen desatire l menm jan m sot fè talè a, ale nan imaj, reglaj, desaturate. Epi, m prese Alt sou klavye an pou m kapab fè ekretaj lan. Alt, epi m vini antre lè de, m fè ekretaj lan. Talè a pou m te fè onb mwen an, m te chwazi Multiply, le mode produit. Mentnan pou m fè reflè m nan, m pral chwazi l'inverse du mode produit. Nou sonje ke m te di nou, chak sa yo, ok, n ap remake yo se pa 1, 2, 3, 4, 5, an gwoup de 5. Ebyen, sa yo anlè an, anba a se envès yo. L'inverse du mode produit se superposition screen. Donk la, reflè m yo parèt. Men n ap remake genyen twòp limyè. Ok. Donk, nou pral fè menm bagay la. Nou double klike. Men fwa sa, etan done ke talè a pou lè n t ap fè onb nou an, nou te fè pati pi klè yo envizib, ebyen la n ap fè pati ki pi fonse yo envizib. N ap jwe sou kisè envès lan. Ok, la se pati ki pi fonse yo k ap envizib, epi nou prese Alt pou n kapab amenaje yon zòn de tranzisyon. E vwala. La, gen yon sèten reyalism, plizoumwen. Ok. E nou kapab jwe tou sou opasite an. Ok. Nou wè l, kapab jwe sou opasite layer an. Ok, jiskaske nou jwenn reflè n ap chache an. Donk, vwala. La, mwen senplifye esplikasyon an pou n kapab wè kòman n kapab enkriste yon motif sou yon objè. E sa n sot fè la, l kapab mache pou machin sa n sot fè la. Li ap mache tou pou kafetyè ke m te ba nou kòm devwa. L ap mache pou n mete yon mayo, sou yon mayo, sou nenpòt kisa. Bon, apre sa, rès travay yo, nou konprann yo. Donk, lefè ke sou pachòk lan la, mwen gen sa ki parèt, ebyen, pou mwen retire sa yo, nan limyè an tou, mwen gen motif ki parèt ladan l. Donk, pou n kapab jwe sou reyalism yo, mwen klike sou layer ki gen mas lan, epi m ale nan kouch, nan palèt kouch lan, channel, oubyen m ale nan window, epi m chache channels an anglè, an fransè se kouch, la palèt kouch, vwala. Epi m klike kote k make layer mask on nan, m klike devan l. Vwala. Mentnan, nou sonje nwa li kache vizibilite motif lan, tandike tout kote ki blan yo, li kite parèt. Donk, kounye a, si m bezwen parèt, m dwe penn an blan. Ok, mwen entèvèti. B sou klavye an avèk bwòs, mwen pentire. Alò, pa an blan, piske li blan fè a parèt, donk se kache m bezwen kache l, dezole, m fè envès avèk yon bwòs nwa, mwen pase kote mwen vle kache motif mwen, kote m pa swete motif mwen an parèt. Epi, yon fwa n fini, nou reklike menm kote an. E vwala. Donk, omwen nou gen yon sèten reyalism, nou wè kòman nou kapab enkriste yon motif nan objè. Donk, m panse apati de egzanp sa ke m ba nou an, nou kapab kontinye devwa ke m te ba nou an. Moun ki potko fè l yo, nou kapab gen yon ide sou kòman pou nou reyalize devwa ke m te ba nou an.